Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se DBG Vibe, byenvini sou Konekte ak BG. Mezanmi, gwo tansyon, gwo tansyon, gwo, gwo bout tansyon sou fwontyè la, e presizeman, nan mache Daabong nan. E jan n ap gade la, sa se mache Daabong nan n ap gade la, ebyen, vè 3 zè pou 4 è di maten, gwo dife eklate nan mache Dahabong nan. Gwo bout dife eklate nan mache Dabong nan, men se pati pa Ayisyen yo ki boule nan mache a. Sa vle di se machandiz pa Ayisyen yo ki boule. Enben, medam e mesye, m pral detaye l pou nou, m pral fè nou konprann ki sa k pase maten an nan mache Dabong nan pou nou montre nou kijan Dominiken mechan anpil, Dominiken mechan anpil, Dominiken pa vle wè Ayisyen. Paske sa k rive maten an la montre klè, Dominiken pa bezwen nou, nou menm tou nou dwe montre Dominiken nou pa bezwen yo tou, paske Dominiken twò mechan, yo fè nou twò abi. M pral montre nou kijan Dominiken mete dife nan depo ayisyen yo, e nan depo pèpè ayisyen yo, kote y ap vann rad nèf, kote y ap vann jeans nèf, kote y ap vann pèpè, y ap vann soulye nèf, enben Dominiken mete dife nan depo ayisyen yo. Ban m fè nou viv kijan dife a t ap pran nan mache Dabong nan, e maten an vè 3 zè pou 4 è di maten. Eben, medam e mesye, jan n ap gade l nan imaj la la a, se pati pa ayisyen k ap pran dife nan mache Dabong nan. Se pati pa ayisyen yo mache kote ayisyen yo fè mache pa yo, gen depo, e la yo mete dife. Dominiken mechan anpil, yo konprann ke y ap ouvè fwontyè a maten an la, e yo te gentan kase pi fò depo ayisyen, vole djin yo, vole rad nèf yo, vole soulye yo, vole bwat pèpè yo. Ebyen, pou yo pa konprann kou a, yo mete dife nan rès machandiz ayisyen yo. Se sa yo fè pou yo pa gen kontwòl yo. Èske nou wè jan ayisyen, èske nou wè jan ayisyen pral pase mizè? M pral fè nou viv lòt imaj toujou kote mache a pran dife. M pral fè nou viv lòt imaj pou montre nou kijan dominiken mechan, kijan dominiken pa vle wè ayisyen. Mezanmi, ann fèmen fèmen nèt tande, ann kanpe rèd, ann kanpe rèd tande, paske si n pa fè sa a, n ap mouri, lè se sou nou yo pral kòmanse mete dife. Paske dominiken twò mechan, dominiken fè ayisyen twòp abi. Ban m fè nou viv lòt videyo kote mache a pran dife toujou. Mezanmi, dife a egzajere. Bagay la vin yon lòt fwaz la. Bagay la vin yon lòt fwaz la, mezanmi. Dife a egzajere Dahabong la, e kounye a k gen bagay. Pa gen sa k ka kanpe dife sa. Kounye a k gen bagay. Ay manman. Wi. Aïssa, bonjour. Si y ap di jounalis gen aksè a espas la, petèt ou konnen se yon fwontyè ki gen pwoblèm. Donk jounalis yo ka toujou ap chèche enfòmasyon. Jounalis la rete jounalis. Men fò nou ka idantifye nou kòm jounalis. Paske jodi a m konstate ke tout moun ki gen yon telefòn konsidere kòm jounalis. Donk jodi a, yon nèg ki gen yon telefòn k ap vin mete l anba bouch majistra, otorite an jeneral, donk ki pa konsidere kòm jounalis, se ta va yon mank a, yon mank dega pou li. Paske gen jounalis la konnen lè l resevwa yon enfòmasyon kòman pou l trete l, pou l pibliye l, kontrèman a yon nèg ki gen yon telefòn epi k ap vin mete l anba bouch a otorite. Enfòmasyon revele ke mache a pran dife lòt bò a majistra. Donk, de konsè avèk omològ ou, Ribeiro, ou gen kenn detay sou dife sa ki eklate nan mache Dabòn nan? Mwen menm se dan lè koulis, nan lari a m tande l tou e sa k fè m sou fwontyè la. M pale de omològ se ke fason fwontyè a te fèmen an, pa tèlman gen sa yo rele relasyon antre 2 majistra yo jiska prezant minit la. Dakò. Ou menm kòm majistra, lè w aprann nouvèl la, kòman w te konprann sa? M poko ka di w santiman ki ap degaje pa rapò a lè w di mache pran dife e ot. M poko ka eksprime m. Ok, nou te wè yon nòt ki ap sikile, fè kwè ke jodi a Repiblik Dominikèn ap ouvè fwontyè. E nou menm, sa n ap fè? N ap ouvè pa nou an? Bon, nou pa t fèmen fwontyè, mwen pa ka pale de ouvèti fwontyè. Nou, bò pa nou an pa t janm fèmen. Se prezidan dominiken an ki te, yon bon maten, di fèmen fwontyè l, koupe relasyon avèk Ayiti. E se relasyon dirèk. Se pa pou di w se yon bagay pasyèl, se tout aktivite nan nivo fwontyè avèk Ayiti fèmen, bloke. Sa vle di, si fwontyè dominiken ta ouvè jodi a, si pòt pa l la ta ouvè jodi a la, pòt Ayiti a ap toujou ret ouvè li menm? Bon, misye se, nou tout se Ayisyen, mete nan tèt nou, yo te fèmen, nou poko konnen, nou pa konnen poukisa yo te fèmen, si y ap louvri tou, nou poko konnen sa, poukisa yo ouvri. Wi, pa nou an te toujou ouvè, èske l ap toujou ret ouvè jodi a? Wi, pa nou ap toujou rete ouvè, men m pa kwè nou ka rete konsa pou n ap prale, paske yo te di nou konsa yo koupe relasyon. Nou poko konnen, poko gen yon chita tande ki di nou ka reprann aktivite a avèk Repiblik Dominikèn. Ok, kòm premye sitwayen vil la, ki mesaj ou gen pou popilasyon an ki te pran sou tap Oh, sa se yon bèl kesyon. Donk m ap mande popilasyon ayisyèn nan, e an patikilye popilasyon Wanamentèz la, gade kalm li pou ke otorite yo deside pa rapò a Repiblik Dominikèn kèlkeswa evantyèl reouvèti. Ta gen yon delegasyon ki ta fèt pou al verifye avèk prezidan asosyasyon oubyen kèk machann pou yo wè dega ki anrejistre atravè dife sa ki pran yè swa. Wè, nou aprann ke gen dife ki pran nan mache ayisyen an, e nan mache Dahbong lan, se sa k fè ke nou gentan antre an kontak avèk delege depatmantal la k ap fè kontak nan moman ke n ap pale la ansanm avèk konsil ke nou genyen Dahbong lan, se aprè nou fin fè kontak, nou konnen kisa bagay la ye, n ap gen pou nou pale avèk popilasyon an sou kesyon sa. E omològ ou, kisa l di w? Bon, efektivman, nou pa rantre an kontak ansanm avèk omològ nou, se paske li pa respekte prensip yo. Imajine w ke yo pran mezi pou ouvri baryè a jodi an san ke yo pa menm ekri lamèri de Wanament. Donk nou pa kapab respekte Ribelong pandan l pa respekte nou. Donk nou pa genyen pou nou rele li, nou genyen pou nou pran desizyon kòm otorite menm jan li menm tou l ap pran desizyon lakay li, nou menm kòm otorite nou gen pou nou pran desizyon lakay nou. Nou gade kòm feblès nou pa pwodui, e lè nou ale lòt bò a se achte n al achte, si nou pa al achte nou p ap manje. Donk kòman nou santi nou jounen jodi a pou nou kapab gade dominiken yo nan je, otorite pou nou kapab defann ayisyen sa yo? Nou pa pwodui anpil, men nou pwodui kanmenm, e se sa k fè ke nou panse ke fòk gen yon chita pou revandikasyon ke n ap pale de yo a. Menm ti kantite sa nou pwodui yo, yo entèdi yo antre pandan ke yo menm y ap voye tout bagay ban nou san kontwòl. Jodi a, fòk omwen ke nou rive yon kote pou nou di pwodui k ap soti an Repiblik Dominikèn yo, fòk gon sèvis karantèn ki evalye yo de konsè avèk ministè komès pou omwen ke dezòmè apati de ensil ke yo fè, ke moun an Ayiti sispann manje fatra nan men yo. Majistra Destiné, e bò kote pa lamèri, kijan l pral akonpanye machann ki gen pwodui k ap gate Repiblik Dominikèn yo? Se sa k fè ke nou te chita avèk delege depatmantal la, nou tout otorite lokal yo nou te chita. Nou te chita e nan kaye de chaj ke nou genyen an, nou ensere sa a, fòk leta santral akonpanye komèsan yo pou omwen ke yo gen yon sibvansyon pou pa rapò defisi ke y ap fè lajan labank ke yo gen nan men yo. Nou soumèt kaye de chaj sa deja? Ki ministè nou remèt li? Kaye de chaj lan li menm, nou fè li yè, li nan men delege depatmantal la e m panse ke apati de semèn nan l ap voye l Pòtoprens. Li pa yon kaye pou tiwa? Li pa pou tiwa paske moman an rive pou nou pran desten nou. Si popilasyon akonpanye nou pa rapò pozisyon ke Repiblik Dominikèn genyen, tout moun asèpte ke fò n sove diyite nou, fò n sove lonè nou e nou menm otorite yo fòk nou akonpanye popilasyon an. Ou panse leta santral sa a nou gen la pral pran sa o serye lè nou sonje sa k te pase avèk fèmti baryè nan zafè migran yo? M panse ke leta santral la oblije pran li o serye paske nou menm o nivo lokal nou pran l o serye e nou p ap fè bak ladan. Mèsi. Bonjou delege, maten an nou twouve w sou fwontyè a la, prezans isi a pou kisa la? Bon, prezans mwen se pou ke nou, kòm pa egzanp Repiblik Dominikèn bay yon anons ke l ap louvri fwontyè a, nou vini pou nou wè dispozisyon ki pran yo, pou nou kapab sekirize popilasyon nou an. Ok. Ou pale de ouvè fwontyè, majistra sot di nou menm nou pat janm fèmen, nou te toujou rete ouvè, men yo menm yo te chwazi fèmen san motif. Non, mwen menm m di w dominiken yo ki te fèmen fwontyè a, yo fè yon anons, yo di jodi a pou ouvri fwontyè a, nou menm kòm otorite, nou pran responsablite pou ke nou vini founi je gade kisa k ap pase o nivo de fwontyè a. Ok, enfòmasyon fè vle fè kwè alè de videyo n ap gade, anpil imaj n ap gade, genyen yon mache oubyen yon depo anndan Dahamou ki boule, e ta sanble se plizyè machandiz ti machann ayisyen ki boule. Kòman ou menm kòm otorite ap gade sa oubyen avèk ki zye ou wè sa? Non, sa yo se responsablite Repiblik Dominikèn ki gen pou sekirize machandiz moun yo. Si machandiz moun yo boule, responsablite gouvènman dominiken pou ke li bay esplikasyon epi dedomaje moun yo. Kòm reprezantan egzekitif la nan awondisman an, ki dispozisyon egzekitif la deja pran pou akonpanye ayisyen yo ki gen pwodui ki gate Repiblik Dominikèn yo? Akonpayman ki gen, se ke yo pral evalye sa ki fèt la, paske ankenn otorite pa te janm okouran. Repiblik Dominikèn te pran yon desizyon inilateral, nou pa te janm konnen anyen. Se ke atravè de ministè afè etranjè, m kwè fò ke yo chita ansanm avèk yo pou yo evalye ki sa k pèdi, pou yo wè kòman pou yo kapab dedomaje ti Ayisyen an. Ou panse egzekitif la gen ase fòs pou fè Dominiken dedomaje ti machann yo? Quand bien même nous avons un pays. Èske nou gen koulwa espesyal pou moun ki gen machandiz lòt bò a pou ale pran yo? Koulwa espesyal ki genyen, se ke nou menm kòm otorite, se sa k fè nou menm nou la, pou ke otorite ki Dabong yo pale ansanm avèk nou pou yo di ki fòmil y ap fè pou ke moun yo rekipere sa yo genyen lòt bò a. Ou vote pou fwontyè a fèmen, delege? Bon, nan relasyon antre 2 peyi, fòk gen de kondisyon. De kondisyon pou ke, jan ke prezidan Abinader di fwontyè a p ap menm jan, fòk ke gen de kondisyon. An Ayiti, gen yon kaye de doleyans m kwè ke y ap prepare pou ke kondisyon yo pou bon pou nou menm, pou yo menm tou. E kisa ki eksplike tout dispozitif sa a maten an? Dispozitif la, ou konnen, pa egzanp, jis nou menm fò nou sekirize popilasyon. Depi, pa egzanp, moun yo tande, se pou nou la de fason òdone, de fason òdone pou ke si moun yo ap pran machandiz yo, pou moun yo pa, si gen yon antant, pou moun yo pa vini an foul, nenpòt ki jan, pou ke, pa egzanp, ou konnen Dominiken yo gen dispozitif sekirite, pou ke nou fè l de fason òdone. Se pou sa. Delege, mache Dabon, mache ayisyen an te ouvè, nou wè li fèmen, sa k pase? Non, non, se ke mache a genyen pou l ouvè, li gen pou l ouvè ofisyèlman. Paske Leta ayisyen, atravè de komite paritè ke li mete, ki gen alatèt li delegasyon an, fò ke li fèt. Moun yo te vini jis pou yo te kapab pran plas yo, ou konprann, men mache a poko ouvè ofisyèlman. Poko gon dat pou sa? Non, poko gon dat pou sa. Delege, malgre dife a, toujou gen posiblite pou machandiz yo, moun yo al pran machandiz yo? Non, sa li menm li depann de otorite dominikèn yo, lameri, ki pral bay fòmil kijan pou moun yo pran machandiz yo. Mèsi. Dakò. Ebyen fanmi mwen yo, mèsi paske w te pran le swen, le tan pou w te gade videyo sa. Pa bliye pataje videyo a, voye l ba yon zanmi w, voye l bay tout moun ou genyen Sendomeng, voye l bay tout zanmi w genyen Sendomeng, tout zanmi w genyen Etazini, Kanada, Chili, Lafrans, fè yo wè kijan Dominiken mechan anpil. Mezanmi, m ale, randevou pou yon lòt videyo sou chanèl pa w la ki se Konekte ak BG. Se te zanmi w, frè pa w, DBG Vibe, mèt pwomo a.